Eksplozyon te fonde an le 31 out 1990 pa Joseph Faustin. Tout moun Jakmèl konnen m rele José, tout moun konnen se yon atis Sidès m ye. Sa k fè m te antre nan Eksplozyon, se paske m te renmen wè lè timoun yo ap danse. Men an 1991, gwoup la te vin kraze, kote manm komite a te abandone, epi nou genyen tout gran dansè yo, yo t al fòme gwoup pa yo, yo te rele l Bing Bang. M pa t pran tan pou m te aprann paske m renmen danse. Menm si m pa resevwa lò ak dyaman, men m renmen dans. Sa te sifi ke m te konn sa m t ap fè a e ke m te renmen l vrèman. Mwen menm, m nan yon ti espas tou piti, m pa gen kote pou m rete. Eksplozyon gen 2 grann sal pou kont li e m pa ka kite l al lòt kote paske lè timoun yo vin la, m santi yo plis an sekirite. Ebyen, sa fè m kontan paske quand on ne fait rien, on apprend à mal faire. Dan sa, apa de kote estetik la, nou genyen kote spòtif la, donk timoun yo pratike le sport ki pèmèt yo fasilite sikilasyon san e elimine kalori siplemantè. Lè m ap danse, m santi kòmsi m ap vwayaje nan yon peyi, menm si m ta gen anpil lajan, peyi sa se yon peyi imajinè ke l ye. M pa t ap janm ka ale la paske peyi sa pa egziste vrèman. Paske se nan panse m li ye, se dans lan k mennen m ladan l. Donk, il est temps que nos penseurs se libèrent des préjugés qui les ligotent et les contraignent à des imitations plates de l'étranger. Nou lakay nou, nou di men sa nou genyen. Jèn k ap danse, toujou met kouraj, amou, sajès nou nan dans lan, pa dekouraje. Konsèy m te ka bay moun ki renmen danse, se avan tou, kenbe lekòl yo, paske san lekòl, san edikasyon, ou p ap reyisi nan anyen. Nou prezève otantisite kiltirèl rejyon an. Donk, depi yon moun parèt, wè sa se lakay. Donk, kèlkeswa etranje a k vini, donk li pa wè bagay pa yo nou prete lakay yo, men se pwòp bagay pa nou, nou mete an evidans.